Mesdames et messieurs la famille, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Mwen kontan nan mikwo a, m pral pote bon jan enfòmasyon pou nou. Nan videyo sa, m pral pale w de prezidan Jovenel Moïse ki enfòme popilasyon ayisyèn nan ke l te gon konvèsasyon telefonik avèk Luis Abinader, prezidan eli de la République dominicaine. Toujou nan sa ki gen rapò avèk kesyon eleksyon nan peyi Sendomeng, nou pral fon ti kòmantè sou on seri de deklarasyon nou tande k ap fèt, notamman de diplomat ki deklare ke Luis Abinader, antouka se sitwayen sa ki te gen pi bon pwogram konsènan Ayiti nan pwogram ke l te vann pèp dominiken an, ki fè yo ta pral vote l kòm prezidan eli. Kisa k te nan pwogram sitwayen sa? Kisa misye panse efektivman de Ayiti? Nou pral vin avèk on videyo pou ou kote misye te deklare ke Ayiti son peyi ki envivab. Epi nou pral fon ti kòmantè, nou pral pale avèk diplomat sa yo ki fè konnen ke sitwayen sa, lèzami, kòmsi m ta di w son nèg ki pa gen pwoblèm avèk Ayiti, son nèg ki renmen Ayiti. Plis detay, kòmantè, yon ti moman. Ozetazini Damerik, 2 avyon fè kolizyon, plizyè moun mouri. Plis detay, kòmantè, yon ti moman. Pwoblèm pou moun ki gen viza etidyan nan peyi Etazini. Alò, on moun ki bezwen viza pou al etidye Ozetazini Damerik oubyen on moun k ap viv Ozetazini ki gen yon viza etidyan nan men w jodi a la, men akoz de kowonaviris la, se an liy kou yo ap fèt, ou gen ti pwoblèm. Rete konekte avèk nou, n ap vini avèk plis detay. Nan peyi Ajantin, rekò nan sa ki gen rapò avèk kantite moun ki mouri anba kowonaviris la. Parlant de kowonaviris, n ap di w prezidan brezilyen an, misye oblije fè yon lòt tès kowonaviris paske misye te prezante de sentom la ki gen rapò avèk kowonaviris la, kè l sote, li oblije fè yon tès de depistaj e rezilta gen pou l tonbe jodi a la, nan moman n ap pale la, Bolsonaro li pa ka rankontre twòp moun lèzami. Plis detay yon ti moman. N ap vin avèk anpil lòt nouvèl pou ou, men tout sa yo lèzami, aprè ke n fin remèsye chak grenn nan nou ki ap goumen, k ap batay pou ke inison nou li rive kote l vle rive a. Nou pratikman gen plis pase 180 000 abòne, nou rete la mwen de 20 000 abòne pou n pase a 200 000. Donk, se yon bagay ke n ka fè nan mwa, pa vre? Si w vle n rive 200 000 abòne paske w apresye travay nou, ou ta renmen nou pami les grands, abòne w kounye a. Men kijan pou fè l, ale bò kote nou chèn YouTube la Unison nou nan pon ti espas wouj ki make s'abonner. Klike sou li, yon fwa ke nou fin klike, gon ti klòch k ap parèt, klike sou ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Sa ap pèmèt ke nou resevwa yon notifikasyon chak fwa ke nou pibliye yon nouvèl videyo. Nou pa vin pou n rete, ann rantre nan enfòmasyon. Ann gade tweet sa, medam e mesye, tweet ke prezidan Jovenel Moïse fè yè. Men kisa prezidan an di: Je viens d'avoir une conversation téléphonique avec monsieur Luis Abinader, président élu de la République dominicaine. Je lui souhaite du succès dans ses nouvelles fonctions, tout en le rassurant de ma volonté de travailler au renforcement des liens d'amitié entre les deux pays. Bon, sa se sa prezidan ayisyen an li menm li deklare sou Twitter. Byen avan prezidan Jovenel Moïse te fè anons sa sou Twitter, mwen te tande gen anpil diplomat, de nèg ki gen eksperyans nan Sendomeng, de nèg a un moment donné ki t al reprezante Ayiti nan Sendomeng nan diplomasi a, ki t ap pale dan de radyo. Nèg yo fè konnen ke Luis Abinader se antouka moun ki te genyen pi bon pwojè ki gen rapò avèk Ayisyen, ki gen rapò avèk Ayiti nan pwogram ni. Èske n tande? Men, Luis Abinader sa ke nèg yo ap vann nou la, se misye, il y a quelques, bon, il y a environ, bon, ann fè w tande deklarasyon sa, epi n ap vin avèk tout detay pou ou konsènan. Ann tande kisa Luis Abinader te di, lèzami. Ou menm ki pale espanyòl, w ap konprann. Epi n ap vin bay plis detay pou sila yo ki pa konprann sa ke misye li menm li di a. Estamos esperando una invasión de Estados Unidos, no estamos esperando una invasión de Venezuela. Lo que nosotros tenemos es que controlar la frontera. Ahora, lo que hay que decir claramente es que Haití hoy es un país inviable. Haití es inviable. Y la comunidad internacional no le puede dejar a la República Dominicana solamente atender los problemas sociales y de orden público a Haití. Nosotros no podemos con Haití. Y Haití, repito, es un país hoy inviable. Y yo le hago un llamado, y voy a seguir en ese sentido, a que la comunidad internacional sea responsable con la situación de Haití y no sea solamente la República Dominicana que tenga que cargar con todos los problemas de esa nación que desgraciadamente es la más pobre del hemisferio occidental. Ayiti se yon peyi envivab, se sa antouka sitwayen sa l te deklare nan ane 2019, nan moman kote nou menm nou t ap fè briganday politik, nou t ap fè briganday peyi lòk, peyi a pa t ap fonksyone, peyi a te bloke, kawotchou t ap boule, moun pa t ka sikile, etsetera, etsetera. Èske n tande sa sitwayen an te di? Ayiti se yon peyi ki envivab nan moman ke li t ap fè deklarasyon an. Li te deklare ke kominote entènasyonal la pa sipoze ap tann sou Repiblik Dominikèn pou rezoud yon seri de pwoblèm nan peyi Dayiti. Se yon deklarasyon ki te an kèlke sòt chokant. Misye li te met tèt yo nan yon nivo la ekstraòdinè. Hein? Misye ap di kominote entènasyonal, Venezuela, Etazini Damerik, etc. Enben, yo pa sipoze konte sou la Repiblik Dominikèn a tèl pwen l te mande pou prezidan k la te pran responsablite l paske yo gon lame ki gen fòs pou sa, pou yo voye dè militè sou fwontyè a al kontwole fwontyè a, etc., etc. Lè m fin tande tout nèg k ap pale de eleksyon sa k fèt, notamman dè diplomat ki fè konnen ke yo menm yo metrize sa k ap fèt nan Repiblik Dominikèn kòm politik, epi m sonje deklarasyon sa, dayè m te ekri sou li, m te menm ekri yon atik sou li, m di tèt mwen, bon, finalman, bon, nou gen pwoblèm, nou menm Ayisyen. Eleksyon ap fèt Ozetazini Damerik. Nou tout nèt, nou panse ke nèg ki prezidan Etazini an, enben, li pral regle yon kesyon, li pral regle kèlke choz pou nou menm nan peyi Dayiti, alòske nèg la gen peyi l pou l jere. Eleksyon ap fèt Sendomeng, se pratikman menm bagay la. Nou konte evantyèlman sou yon nèg ki pral prezidan nan peyi Sendomeng, ki pral vin jere kèlke choz pou nou, oubyen ki pral jere nou yon fason. Men mon Dye, a yon moman done, fòk nou sispann. Fòk nou sispann, nou se yon peyi. Yo menm yo se peyi. Nèg la poze kandida lakay li, anben li gon sèl, li gon sèl volonte, se chanje oubyen pote dè solisyon nan peyi l. Li gen peyi l, li gen pèp li k vote l pou l jere. Li pa pral kite pèp pa l la epi pou l al jere pwoblèm nou nan peyi Dayiti. A yon moman done fòk nou, konprann, fòk nou rewè fason ke n ap bagay. Ayisyen an, eleksyon ap fèt un peu partout, yo panse ke sa pral gen de konsekans, yo pral vin chanje peyi. Non, se pa etranje a k ap vin chanje peyi pou ou. Se ou menm ki pou jere peyi ou, ki pou chanje peyi ou. Nou menm nou plis kwè nan briganday, enben, kontinye fè briganday nou epi kontinye espere ke sitwayen ki pral prezidan Ozetazini an oubyen sitwayen ki pral prezidan nan peyi Sendomeng lan, li pral vin rezoud kèk pwoblèm pou ou. Manti! Manti. Donk, nou tande deklarasyon ke sitwayen sa a te fè, li te blaze nou, li te kase met nan men nou, li te fè nou wont aprè plis pase 200 zan dendepandans. Konprann? Epi kounye a, n ap, nou kwè ke l pral vin jere kèlke choz pou nou. Sa rele, bon, te m pa di sa m ta pral di a, paske m pa vle ofanse pyès Ayisyen. E, bon, mwen menm konpòteman sa yo, yo, pou mwen, yo endiy. Yo endiy pou yon Ayisyen an 2020. N ap kite dosye sa a, nou pral pale w, medam e mesye, de kowonaviris. Kòman kowonaviris la li ye nan peyi Dayiti avan, epi nou pral rantre nan lòt dosye nan entènasyonal la. Selon sa ministè sante piblik fè konnen, nan dènye 24 è yo la, yo resanse 38 nouvo ka kowonaviris e dezòmè Ayiti gen 6371 ka kowonaviris konfime sou anviwon 13,600 moun ke yo konsidere kòm sispèk, gen 1824 lezami ki geri, donk 275 nan dènyè nan dènye bilan ke yo resan yo kominike a, epi gen 113 moun ki mouri lezami. Donk nou wè l, kowonaviris la, kontrèman ak jan sa te ye il y a kèlke semèn nan peyi Dayiti, bon, jodi a la, li pa fè nou enkyete twòp twòp. Men èske nou kapab kriye viktwa pou sa? Nou pa konnen, men m ap di sètènman pa. N ap kite Ayiti nan. n ap fè yon kout pye Ozetazini Damerik. Jan ke n te di w nan koumansman videyo a, nan peyi Etazini, gen 2 avyon ki fè yon kolizyon e gen anviwon 8 moun pou pi piti ki mouri, selon sa otorite yo nan nòwès peyi Etazini yo menm yo fè konnen. Aksidan sa l fèt dimanch ki sot pase la, imedyatman yo te repeche antouka 3 kò, 3 moun ki te mouri e rechèch yo, yo te kontinye ap fèt yè, selon sa otorite yo fè konnen, e yè yo te idantifye pou pi piti 8 moun, medam e mesye, 8 pasaje e manm dekipaj, selon sa yo di ki te nan avyon sa a, e yo fè konnen yè, selon tout rechèch ke yo fè, pa gen pyès moun ki te nan avyon sa a ki rive soti vivan. Selon sa cherif konte de Cote la Ozetazini, li menm li fè konnen nan yon kominike ke l te fè soti yè, enben jiska mentnan gen de rechèch ki kontinye ap fèt, antouka jiska nan moman kote l te fè soti kominike a, gen de rechèch ki t ap fèt, notamman pou yo te pran kontwòl epav avyon sa a, avyon sa yo ke yo te idantifye a yon karantèn de mèt nan lak kote ke, medam e mesye, avyon yo, kote epav yo, yo menm yo te tonbe a. Antouka, jan n tande l la, se pa des avions commerciaux, se des avions de tourisme. Si se te des avions commerciaux, bagay la t ap pi grav e t ap gen plis moun ki mouri. Antouka, yo fè konnen rechèch yo ap kontinye pou kapab idantifye tout moun ki viktim nan aksidan sa a. Toujou nan sa ki gen rapò avèk Etazini, n ap di w bagay la yon ti jan konplike pou etidyan etranje yo ki genyen yon viza etidyan. Ok, donk w ap viv Ozetazini Damerik paske ou te benefisye yon viza etidyan, enben, ou gen bagay nan men w, puiske sèvis imigrasyon nan peyi Etazini, enben, yo fè tout etidyan ki konsène konnen ke si se yon viza etidyan ke yo genyen e ke aktyèlman inivèsite kote yo ye a, se an liy ke kou yo ap fèt, enben, yo gen obligasyon la, oubyen yo pral nan obligasyon pou yo kite peyi a. Selon sa sèvis imigrasyon peyi Etazini fè konnen, enben, yo deside la pou yo pa bay etidyan viza, pou yo pa bay etidyan etranje yo viza, des étudiants ki enskri nan yon seri de inivèsite oubyen yon seri de etablisman ki ap kontinye ansenye inikman an liy a la rentrée de 2020 an rezon de kriz kowonaviris la. Se sa otorite yo nan peyi Etazini fè konnen yè lendi a, medam e mesye. Yo fè konnen etidyan etranje yo, sètadi etidyan ki aktyèlman aletranje yo, ki vle ale Ozetazini pou al lekòl, si toutfwa inivèsite yo deside se inikman an liy ke y ap fè kou, enben etidyan sa yo, yo p ap jwenn viza. Pou etidyan ki deja sou teritwa ameriken an, enben yo gen obligasyon oubyen yo pral gen obligasyon pou yo kite peyi a oubyen pran d'autres mesures, kòm pa egzanp enskri nan yon lekòl kote kou yo ap fèt an pèsòn pou yo kapab konsève estati legal ke yo genyen an. Se sa lapolis de limigrasyon e dè dwàn nan peyi Etazini fè konnen. Yo fè konnen lòske etablisman yo, lòske inivèsite yo, pa egzanp, opte pou yon modèl ibrid, sa vle di gen kou k ap fèt an pèsòn e gen de kou k ap fèt an liy, pou etidyan sa yo kapab benefisye estati legal yo, fòk omwen, fòk omwen yo enskri o maksimòm dan de kou an pèsòn. Donk, ou menm k ap viv Ozetazini Damerik, ki gen yon stati etidyan, ki nan inivèsite, kote se an liy pratikman w ap swiv kou yo, enben, m espere ke enfòmasyon sa l ap itil ou, paske w ap konnen dezòmè kisa pou fè. N ap raple, kòm rès peyi a, enben, inivèsite yo Ozetazini Damerik, ki konte an mwayèn anviwon 5 pousan etidyan etranje, enben, yo fèmen pòt yo la depi un certain temps, bon, depi mas antouka, e yo baskile nan yon kesyon de ansèyman an liy pou yo kapab anpeche ke kowonaviris la li sikile. E fot de vaksen, gen anpil inivèsite Ozetazini Damerik, notamman inivèsite nan Kalifòni, notamman inivèsite Harvard, enben yo te anonse ke kou yo y ap kontinye 100 pou 100 an liy a la rantre. Donk, nou wè gen anpil, anpil etidyan ki konsène pa desizyon sa. N ap kite Etazini, n ap fè yon kout pye nan peyi Ajantin pou n di w ke Ajantin li bat yon rekò la nan sa ki gen rapò avèk kantite moun ki mouri anba kowonaviris an yon jounen. Yè, selon sa otorite yo nan peyi Ajantin fè konnen, yo resanse 75 moun ki mouri. yon rekò jounalye depi lè kowonaviris la rantre nan peyi sa. Jamè Argentine pa t genyen kantite moun sa ki te mouri. An total, fòk nou di w, Larjantin gen 1582 moun ki mouri e yo gon total de 80 434 moun, medam e mesye, ki teste pozitif, selon sa otorite yo menm yo fè konnen. N ap raple, kapital peyi a, ki genyen anviwon 14 milyon moun k ap viv ladan l, resanse pou kont pa l plis de 80 pousan ka de kontaminasyon yo, e se pa pou san rezon ke otorite yo, yo te deside la pou rekonfine kapital la oubyen sètèn zòn du premye o 17 jiyè 2020. Objektif la se frennen, frennen fason ke kowonaviris la l ap pwopaje. Donk n ap konprann Ajantin avèk le Brezil se 2 peyi ki tou kole e n konnen kisa Brezil ap pase la nan sa ki gen rapò avèk kowonaviris la. Li nòmal pou ke Ajantin gen anpil, anpil, anpil ka kowonaviris. Ajantin, ankò yon fwa n ap raple ki gen anviwon 80 000 ka kowonaviris ki konfime. Palan de kowonaviris, n ap fè yon kout pye nan peyi Brezil pou n di w ke prezidan brezilyen an nan moman n ap pale la a, misye ap tann rezilta yon tès kovid ke l fè yè. Se li menm ki anonse nouvèl la. Misye fè konnen yè ke l te prezante des symptômes de la maladie e donk dikou l te oblije pran sa o serye paske li te gen lafyèv, li te oblije la rele kèk medsen oubyen ale nan lopital pou l fè des tès. Notamman yo verifye poumon l pou wè kisa l te genyen, tout bagay nòmal e li fè yon tès de depistaj pou yo wè èske li gen kowonaviris. Jodi a la, rezilta tès la ap tonbe, li pral konnen èske wi ou non li kontamine, èske li genyen kowonaviris. An atandan, li fè konnen l deside pou l pa rankontre twòp moun lezanmi pou si tout fwa li ta gen maladi a pou ke li pa kontamine twòp moun. Antretan, fòk nou di w, São Paulo ki se yonn nan eta nan peyi Brezil ki plis frape, São Paulo nou konnen ki gen anviwon 12 milyon abitan e ki gen pou kont pa l anviwon 7600 moun ki mouri, ebyen São Paulo anonse ke yo deside la pou yo rouvri bar yo avèk restoran yo. Est-ce ça c'est une bonne décision? Antouka, otorite yo deside, yo di toutfwa bar yo, restoran yo, y ap gen obligasyon pou yo fè moun yo respekte yon seri de mezi e y ap kapab akeyi moun sèlman pandan 6 zè pa jou, lèzami. Antouka, nou menm n ap swiv, nou konnen depi gen nouvèl, n ap pote nouvèl pou ou. N ap raple, Brezil nan moman n ap pale la, gen plis pase 65 000 moun, e medam e mesye, ki mouri, e genyen antouka plis de 1 milyon, 1 milyon 600 000 moun, lèzami, ki deja teste pozitif. Non pa m se Wendy Phel, pitit Bondye, avèk anpil plezi, avèk anpil lanmou, ke m nan mikwo sa. Rete konekte avèk nou, depi gen enfòmasyon konnen l, nou p ap neglije pote bon jan enfòmasyon pou ou. Je vous aime et à bientôt pou yon lòt enfòmasyon.